Temwanyaj se moun m ap rele la, se yon moun ki leve pratikman avèk Baby Tòga. Pandan m ap rele Katò G Shit, m ap mande pou Claude Semi, gitaris nou, mete l prè. Claude, w ap monte stage lan pandan Katò ap vin bay temwanyaj li an, piske nou pa vle gen twòp vid. Katò, m te vle gen temwanyaj ou aswè a. Yon nèg ki fè gwoup ansanm avèk Asap, yon nèg ki pataje mikwo, pataje menm sèn avèk Asap, avèk Marco, avèk Baby Tòga. Aswè a, sware sa a ki ap fèt pou rann omaj avèk 3 jèn sa yo ki tonbe, san konte lòt moun ki te avèk yo, puisque il est vrai que te gen lòt zanmi ki pa atis malerezman ki te avèk yo. E Baby, yow, Katò G Shit, ou mèt monte, ou mèt monte. Nou konnen moman an difisil, misye se youn nan nèg ki fatige e Yo Mike. Katò, aplodi Katò pou mwen, se youn nan nèg ki fè mach. Genyen anpil travay ki fèt jouk jounen jodi an. Katò pataje moman yo avèk nou. Anvan menm, anvan w pataje move moman yo men, m ta renmen aswè a pou pataje bon moman yo anvan. Paske gen moun la ki ta renmen konn bon moman yo men. E pa move moman yo. La nou nan moman tristès la, nou nan moman fineray, n ap prepare antèman, bagay sa yo. Nou nan memoryam, sèt, men moun yo ki la ta renmen konn bon moman yo men. Moman ki fè kè w kontan yo avan. Aprè sa n ap pataje moman difisil yo. Bonswa, bonswa. M ap salye tout moun nèt ki fè deplasman an pou Asap. So, m pa gen anpil vwa pou m pale, m p ap ba n manti, paske m pa ka dòmi, m pa janm ka santi m ere koz sa jan m al wè frè m nan, sa vrèman choke m, sa vrèman jis met nan tèt mwen, jis m konn ap dòmi zye m fèmen, dlo ap koule, m p ap ba n manti, m pa ka kontinye pale, m ap kriye. M pa kapab. E se sa k fè anvan Katò, anvan m te mande w bon moman yo Katò, bon moman yo se yo ki t ap pèmèt ou rete kanpe. Nou konprann sa, nou konprann sa. E moman yo vrèman difisil, se te Katò, Katò youn nan nèg ki fè gwoup avèk Asap Fresh ki pataje menm sèn. E moman.